ka hit. Si n pa lage, nego l pa ka hit. Ka gen bèl mizik, bèl flow, bèl tèks, depi n pa sou li, nego l pa ka hit. Fanatik yo kòman nou ye? M espere nou anfòm. E mwen kontan mwen wè nou gentan fè chwa avèk chanèl la. E nou vin la nouvo video, nou pral pale de yon bout atis nou fèk dekouvri. Avan nou kontinye, n ap kite nou abòne avèk chanèl la. E n ap tounen apre yon moman. Mèsi, mèsi a ou menm ki gentan abòne avèk chanèl la. E nou retounen pou vin pale de atis sa. Bon ok, atis sa kiyès li ye? S on rapè k ap frape lontan, s on rapè nan moman sa la anpil moun ap pale de li menm. Men ta sanble misye te pran yon poz, li sanble t ap jere bagay pèsonèl li. Men li menm ki pa ret nan silans li, li deside anonse yon videyo. Gade je pa boule je, ann gade ansanm. Ebyen se konsa koze a te ye nan tounaj. Pou n pa rate videyo sa, m ap mande nou abòne avèk chanèl la pou n pa rate anyen pou lè videyo sa lage pou se premye moun ki jwenn li. M ap di mèsi a ou menm ki gad videyo sa depi kòmansman a lafen e m ap tounen pou yon lòt videyo. Pa bliye abòne ak chanèl sa e al sipòte atis la ki se Mandy Speed. N ap retounen pou yon pwochèn videyo. Bye!